Mezanmi. M fyè konfyè m. Bon, m voye jan. M voye jan. Gade, gade. Pa mete tout, m di w, pa mete tout nan. Si w pa konprann, si w pa konprann. Santi bon, papa, w pa wè, santi bon. Men Chanti, gade, wè sa w ka fè? Manti fè a sak ladan. Wi, se sa. W ap wè nan sòs la, w ap wè nan sòs la, choup, hap, choup, hap, pri pa fini. Natirèl, cheri. M konnen se yon fanm ki entèlijan. Pri pa fini, pri pa fini. Pa gen pwoblèm. Degaje w, degaje w. Ya gen bon gou, konpè. Mwen sa, mwen sa, ou prèske nan deran, wi. Prèske w fin demwazèl, lòt jou, li di w li blese. Wi, se pa blese, li blese, konpè. Sa l genyen? Li gen rèk. Li gen rèk. Sa vle di demwazèl kounye a. Li gen rèk. Non, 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 non. Sa vle di kounye a m pral pase nan chapit jalou. Wi, fò w veye pi pre. Si ti nèg yo brikole ak yo bèl parèy. Y ap mal, y ap plenn, wi. Tou etèn, m wè tout bagay wouj. Rete! Li gen pli chan. Sa vle di gen rèk. Kòm nan demwazèl san pa konnen. Wè gen pi gwo nan poto an, wi. Bon. Paske ou gen demwazèl. Sa vle di vakabon pral kòmanse rant mwen nan lakou a. Y ap di, kounye a, yo te konn ap pase se. Kounye a, y ap di, bonswa, bonswa, tou imen. Manti, wi. Y ap file, wi. Manti. Sa vle di y ap chache yon pye. Bon, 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 mezanmi. Y ap karese w. Mezanmi, konpè. Y ap karese w, Se sèl bolocho. Ou gen demwazèl. Bon, menm, menm, menm. Malpwòpte sa, menm, eskize mwen, eskize mwen. Li toujou isi a, toujou. Bolocho, wi. Rete, a, ben, te ya. Te la, bak la, resi la. Kote w ye la, Bolocho, vini, kote vini, di, salut. Bonsoir, tonton tout etèn. Ok, se kòman, kòman sa va, Peter, wè? Pase la, pase la, pou yo pa wè w. Fon ti chita la, fon ti chita la. I gen envansyon, konpè. Se ou ki leve. Monchè, ti nèg sa frè mwen pou mwen, oh, oh. Chita, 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 Bare pitit fi m nan pa fè, chita, Non, i gen avik, i gen avik avè w. Sa vle di alèz ak ou, konpè a. Wi, se natirèl. Si moun alèz ak granmoun, se yon bèl bagay. Epi toujou ap souri, toujou an souriyan. I gen kè kontan pou paran l. I gen respè. E, wi, Bolocho. Aksyon sila, poukisa w mete tout bagay sa yo? Rete, li fè cho. Ou tande koze? Li fè cho. Li gentan rive nan abiman w. E van li vle, wè, men van. Men konpè gen lè w te cho vrèman. Non konpè, m pa t vle di sa, kon m bay. Ou etèn, kòm ou konnen yo te ba timoun yo vakans. Toujou nan vakans vrèman, paske se tou nòmal pou nou mande timoun nan kèk ti kesyon pou nou wè ti jan kèk ti bagay de lekòl la, paske lè w wè timoun nan nan vakans kon chak lè pou w ap fè rechèf memwa, rechèf memwa, rechèf memwa. An nou voye bè ale. E, Chedla ou pa mete twòp anpil non. Gade. Pa kite pa kite l fini ti lwil la. Pa kite ti mèmèl la tranpe. Sa di antre floup, soti flap. Konpè tou floup, flap. Se pou mwen y ap fè l wi. Ah, bon m la tou konpè, se konpè m ye. Konpè m ye, ou pa ka pa ofri mwen. Kou tou gen kèk ti tab ou te sipoze poze nan poze ti misye pou nou wè. Èske li toujou sou lekòl? Paske se inik nèg mwen genyen, se pi janbe. E ti rivyè pi pwan sans, pi pwan dosman. M konprann revelasyon an, konpè. M konprann. Sango pi pase. M pa konnen ou ka defini. M konprann revelasyon an, m konprann. Paske kawotchou a di pa kouri nan tè, paske li soti asi nan malfat. Wi, sa di sa, sa wè konpè, e tou etèn, pi pase pou vin Ayiti. Sa se yon bagay ki byen detèmine, konpè. Sa y vle di, konpè? Adye! Mwen janm konnen rèv, nèg yo te rele Tchalanto, wi. Tchalanto, natirèlman. Sa vle di, misye ap achte yon machin, y ap voye pa mwen menm, y ap fè transpè la. Tèspèk la pa konpè tou etèn. Jan tèt anm jis, jan tèt anm jis, jan tèt. Se yon bagay konsa ye konpè. Mwen mwen ka chita devan. Wi mwen ko. Non, non, mwen sere, mwen te fè relasyon. Mwen ka chita devan, mwen Se pa mwen ap vin Ayiti. Sa vle di y ap fè, y ap fè, y ap fè tèspèk la pa mwen. Mesye, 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 mesye. Pou m al resevwa nan dwat la. Nan dwat. Nan dwàn nan, konpè, nan dwàn nan, nan dwàn nan. Ah wi, nan dwàn nan, pou m resevwa. Konpè ou devan m dèyè, paske se ou ki te fè revelasyon. Se mwen ki te fè revelasyon, sa vle di m ap kondwi. Wi. M ap kondwi, m ap fè kout bidon. Se pa pou di se yon kòd a bat ou fè kwa, se yon bagay se konsa ye, w ap fè konsa, ou ka piye konsa pou ou redrese l. Se yon bagay konsa ye, konpè. Mesye Labère di m sa nan dòmi, m tèlman santi m kontan lè m pase byen kote machin. Non, m ap rele misye, men telefòn nan selilè a kounye a, genlè achte l, kounye a, yo genlè vin di m sa nan dòmi. Jezi. Jezi yo vin di sa nan dòmi, konpè. Sa fèt vre nan dòmi. Debwa di sa wè li pase li vin Ayiti, se mwen ap fè transpèk la pou li. Mwen pou m resevwa ak li. Monchè tou etèn kòm revelasyon rete revelasyon, men sa fè m mal. Nan priyè Bondye pou se yon reyalite. Sa fè m mal, sa fè m mal. Men, sa fè m mal. Non, konpè, li pa ka fè w mal, se pa lajan w ki te ye, se moun nan ki ta pral achte ak pou di sa fè w mal. Ou gade ou regrèt revelasyon. Se vre sa. Ou regrèt revelasyon an, konpè. Men se natirèl, konpè, sa w di la se sa k te mande. A men yon kou sa aswè a, mande revelasyon pou vin kote w ankò pou wè menm jan an. Atchey! Mesye, gade revelasyon. Epi sou mwen, m diskit, man, andidan kay la. M di, m ap yon lòt ti fanm. Ki pou chita a goch, li ap chita a dwat. Ah non, tout plas la se pou li, tout plas la se pou mwen. Ki konsa lòt fanm sa, pou sa pou kite kay la. Bay goumen prèske fèt, wi. E gen revelasyon ou fè konpè a. I konn bon, wi. Si konn bon. Pa mande Bondye ou fè revelasyon klè ankò, wi. Ou pa konn reve, ou pa konn fè revelasyon, moun plen lajan. Ati. Ou fè menm men an byen di. Sa w di la, m konn dòmi gran gou lè m gade mwen yon sèl bòl vyann konpè, men gwosè, m a manje, m a manje, m a manje, m a jete je konsa, m a voye, m a di, meyè lave je, meyè lave je, meyè lave je. Mwen ta m plen, wi. Konpè lave je se yon moun, wi, pa yon chen, non. Mwen manje kat pye gen konpè a. Mesye! Pa toujou sou chèz yo, i gon jou ki di, i pa janm soti nan bouch a. Monchè, bagay la grav, pa sa son grav. Mesye! Bagay la tèlman grav, m pa konnen sa nou te ka fè. Aben konpè, ann kontak ti bèl pou nou rele, pou nou konn chèche reyalite. Pou nou konnen kisa ka fèt, paske nou pa ka rete jan nou ye la. Non, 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 konpè, non, non, non. Ah, ah, pou tout an nan Men konpè, m pa cheval o. Mwen si mwen bay chen, m fout yon sèl kout pye, ni dyare a, ni li, konpè. Non, konpè, sa vle di ke moun nan se maladi, e pa li ta vin malad. Paske m di w la, maladi a vini pou moun nan, sa vle di se maladi a tou a di pa ka, li pa ka konfòme. Konpè, se nan dòmi m di w, e pa nan je klè non. Ah! Mwen te aprann kon je klè, wè, konpè. Ah! Men tou etèn, se depi nan kòmansman m te di w se yon revelasyon. Ah! Se pa, e pa tout bon, se nan dòmi menm di w tèt an m son nèg, tèt an m jis. Revelasyon. Tèt mwen jis. A men fò nou pale mesye pou pran men, si avyon an fache ak fanm nan. Sa tèlman manje gwayav. Sa tèlman manje vye madi djak. Se pa manti non. Pase, li pa gen kò, li pa gen tan pou li gen lajan pou li fè manje lakay. Otre jou menm m reve bère wi. Pap cheval o, m reve bère. Pa di w non konpè, ou fè m sezi wi. M reve bère, m di w m reve bère non revelasyon. Kòman w wè, ou wè y ap fè konsa, ou wè y ap fè konsa konpè? Monchè. Nou delivre atan. W ap ri, griyen dan w. Ban m esplike w, ban m esplike w, paske fò nou palman. M wè se Bère ki kouche ansanm ak madanm a y. Bare wi. Madanm nan kouche yon bò, i kouche yon bò, ti pitit a y la ou konnen i mete. Sa e bare sa. I mete nan ti bèk sok. Sa vle sa yon ti bèk sok. Ti bagay kat, ti bagay etaj yo. Kounye a lè m rive lakay Bère, m di lonè. La menm ou konnen son nèg ki eklere ye la menm, misye gentan leve, i ban m lamen. Li di tou limen sa k pase. Ou di w pa pi mal. M di monchè nou la frè an mwen nou la se pa yo pa bon pou mwen, m mete di kòb deyò a pou mwen konn ta trouve yon ti djòb. La menm. Li di tou limen kòm si m pa tèt yon pwoblèm. Depi se konpè a tou tè nou ye, tou tè nou ye, son sèl la nou ye. Wi natirèl paske. Sinon djòb ou menm tou nou deja tou nan djòb la. Mwen gen anpil reyaksyon wi konpè a. Konpè mwen se lè sa m wè w gen relasyon vre wi. Ah bon. Kounye a mwen gen yon ti machin 4 pa 4. Nan dòmi an wi. Wi wi. Sa vle di li gen 3 woul. Natirèl, 4 woul. Non, 4 woul wi, se machin se 4 woul, 4 pye. Kounye a machin nan tèlman nèf. Wi. Founay tout an wi. Rete konpè a, li poko di sa non. Nan dòmi konpè a. Ah, nan dòmi toujou. Mèsi. M konnen jan kè m gentan kontan konnen moute. Menm frè an mwen moute 4 woul. Li di w konsa ke. Li di m pou m di w. Sa li di? La menm li rantre anndan machin nan. Li boustak li. Li boustak machin nan, machin nan pran yon sèl kout kle. Kounye a men machin nan. Batri a nèf konpè, batri a nèf ladan wi. Kounye a la menm tou etè nou konnen ke ou pa t mande m koze, se mwen k ap esplike ou. Mwen m ap koute. Kounye a gen youn nan kawotchou yo ki pa abitye ak etè. Men sa iti m wè y ap vin ak machin nan wi. Kounye a la menm wè se ou yo di pou kouche atè a pou machin nan pase anwo w. Rete! Pou nou ka kontinye vwayaj la. Men ou menm daprè revelasyon sa, sa w panse de sa? Men san wo pou machin nan 4 pa 4 la pase pi janbe. E ti rivyè pi pwan sans, pi pwan.